Jouk jounen jodi a, anpil peyizan kwè nan elvaj e yo rive viv gras a sektè sa a. Li enpòtan pou gwo jefò fèt pou ankadre domèn sa a. Se travay sa a PFCSM ap fè nan vil Senmak. Envesti nan domèn sa a kapab remanbre ekonomi peyizan k ap fè elvaj kochon. Se nan lide sa a, Platfòm Kominal Senmak chwazi ede plizyè fanm nan Tè Blanch pou ankadre yo, ba yo kochon pou yo fè elvaj. Lontan, achte yon grenn kochon te ka koute w lajan yon ti moso tè. E lè w resi achte l, si w pa konn kijan pou pran swen l, li te ka menm rive mouri nan men w. Kounye a n jwenn kochon gratis ti cheri pou n fè gadinay. Platfòm Kominal Senmak ede nou konn kijan pou nou pran swen l. M gentan sou de pòte kochon. E gras ak yo, m kapab viv pi byen ak fanmi m. Ankourajman nou se nan temwayaj sa yo nou jwenn yo. Travay yo ap vanse, se nan tèt ansanm n ap rive nan yon sosyete ki pi djanm.